manje, nou pa ka dòmi. Anmwey! Nou pa kapab ankò. Nou bezwen! Nou bezwen! Anmwey! Nou pa kapab ankò ditou! Tèt fè mal! Vant fè mal! Nou pa ka manje! Nou pa ka lage l bay blan konsa. Peyi ap kraze nan men nou. N ap kontinye goumen pou peyi nou. E ou nan lari a la, nan revandikasyon Tèt Kole Viv Ayisyen. E a ki objektif, kòman w santi prezans ou nan lari a jodi a? Bon, jodi a m ap goumen pou peyi nou, paske nou menm Tèt Kole nou nan lari a, n ap mete tèt ansanm, n ap goumen pou peyi nou, n ap kontinye goumen pou peyi nou nou menm. Wi, nou nan lari a, nou nan objektif masak a bèl te touye 133 ti peyizan pou nou. Jodi a se anivèsè de nesans mouvman sa a. N ap file beton an pou nou mande reparasyon ak jistis pou ekip moun sa yo ki te viktim nan epòk sa a. Nou bouke pase mizè, nou pa ka manje, nou pa ka dòmi. Anmwey! Nou pa kapab ankò. Nou bezwen! Nou bezwen! Anmwey! Nou pa kapab ankò ditou! Tèt fè mal! Vant fè mal! Nou pa ka manje! Nou bezwen! Nou ap pase mizè avèk pitit nou yo! Vakabon yo ap fè kadejak anba timoun lekòl la yo. Men polis yo, yo ladan tou, yo ladan tou. Nou pa ka wè sa. Nou pa kapab ankò. Nou mande jistis. Jistis! Nou mande jistis. Aba mizè nou ye. Aba lamizè! Aba vakabon! Aba vyolans! Jistis ak reparasyon pou 133 ti peyizan yo asasine! Jistis nan peyi a, se enjistis ki genyen. Jij depè se yon segonn li fè nan tribinal. Ou bezwen yon jij depè ou pa ka jwenn li. Se lajan y ap defann. Aba, aba mal vòlè sa yo, malpouwont sa yo, chat mawon aba. Nou bezwen jistis nan peyi a. Yo di gen jij depè se pa vre. Se e vòlè ki genyen k ap vann jistis. Yon segonn yo fè. Se yon è yo bay. Se lè gwo lajan k pou tonbe pou jistis fèt. Se lajan k ap tonbe, se pa jistis vre, se vann yo vann jistis nan peyi a. Bon, e jodi a, nou devan Tribinal de pè Leyon. E jodi a se 23 jiyè 2026. Nou vini nan yon okazyon senbolik e istorik. Paske nan dat 23 jiyè 1987, yo te masakre, yo te touye 139 ti peyizan pou nou nan komin Jan Rabèl ak setyèm seksyon Mawotyè nan depatman Nòdwès peyi a. Fanmi Louka, fanmi Likòl Pwatvyen, se yon pakèt fanmi ki te konpoze ak yon pati nan legliz mete avèk anbasad amerikèn nan epòk sa a pou te touye peyizan sa yo ki t ap reklame tè pou yo travay, pou yo te jwenn semans, pou yo te jwenn dlo, pou yo te wouze jaden yo, yo te masakre yo poutèt revandikasyon sa a, yo te pran tè yo pou yo te kapab bay grandon, fè zòn franch, pou yo kapab konstwi bèl otèl anndan peyi a. Nou menm, nou nan Jeremi, nou devan tribinal de pè de Leyon, ki se youn nan espas jidisyè peyi a. Nou vin lanse mesaj sa a pou n toujou mande jistis ak reparasyon pou tout fanmi viktim sa yo e kontinye mande jistis ak tout lòt peyizan ki viktim anba men grandon, anba men milat, anba men anbasad ameriken, anba men tout lòt peyi etranje anndan peyi Dayiti. Sa a se yon revandikasyon k ap fèt tout kote nan peyi a pou n montre peyizan pa egare. E bay kou bliye! Bay kou bliye! Se yon mak ki p ap p janm efase nan lespri chak grenn peyizan anndan peyi a, espesyalman nan lespri chak grenn peyizan Tèt Kole. Jodi a, nou wè gouvèneman ayisyen mare menm konplo a avèk entènasyonal la, avèk Erik Prince pou vann peyi a ankò, pou rekolonize nou, pou vin ekspwopriye nou, retire tè nan men peyizan sou pretèks ak yon pakèt dekrè ki siyen pou eksplwate resous peyi a. Dekrè sou min yo, dekrè sou lò yo, dekrè sou lòt mineral yo. Yo gentan siyen yon nonm de dekrè anndan peyi a sou do popilasyon ayisyèn nan anba tab san nou pa konnen. Alò se pou mare menm konplo pou kontinye asasinen peyizan menm jan yo te asasinen 139 ti peyizan nan komin Jan Rabèl ak setyèm seksyon Mawòtyè nan depatman Nòdwès. Se sa k fè peyizan anndan peyi a Nou dwe leve kanpe kèlkeswa kote nou sitiye nou pou n toujou revandike dwa nou e pou n anpeche gouvènman malpouwont kolon nasyonal sa yo akonpanye avèk kolon entènasyonal sa yo kontinye fè dap piyanp sou resous peyi a. Dekrè sa yo, yo mèt foure yo anba pòch yo, yo mèt sere yo anba kabann yo, fwa sa a, peyizan yo p ap bay vag e peyizan yo ap kontinye batay. N ap mande jistis ak reparasyon pou peyizan ki masakre deja yo, jistis ak reparasyon pou fanmi yo, n ap mande jistis pou tout peyizan anndan peyi a ki pa janm jwenn, te ka di bous, bon, yon agrikilti entegral, paske se tè a ki kanè bank peyizan yo. N ap mande pou Leta ayisyen, Leta malpouwont, Leta sanwont, Leta restavèk, Leta tchoul, Leta antipèp sa a, sispann fè dappiyanp sou resous peyizan an. E nou konnen, e n ap ajoute tou, lajistis nan peyi Dayiti se yon bagay ki, lajistis nan peyi Dayiti se yon bagay ki achtab. Jistis likide nan bak, menm jan avèk sirèt k ap likide nan mache. Jistis likide menm jan avèk pate cho nan lari. Se moun ki gen kòb ki achte jistis nan tribinal yo, ti malere yo dèyè bawo, gran nèg yo ki fè vyòl yo nan lari, y ap bay moun presyon, y ap fè zak represif anndan peyi a. N ap mande yon jistis ekilibre, n ap di aba vyòl sou timoun yo, n ap di aba vyòl sou fanm. Gen yon pakèt ti gason tou, grandon, gwo nèg, nan Grandans, nan peyi a, yo fè jan ganga sou ti gason yo. Sa a se yon wont wi. Nou konnen, nou wè kantite moun ki sibi anba zak sa yo. Se sa k fè n ap kontinye di lajistis. Omwen, nou trase yon ti kal egzanp pou peyi a, sitou nan depatman Grandans, nou konstate se yon flewo, komisè mare sosis ak lapolis, mare sosis avèk yon gwoup nèg ki pa konn doulè rès moun yo pou yo kapab likide pèp la bay gran nèg, bay gouvèneman, bay entènasyonal la. Mèsi.